Pierre Jean, sa k ap fèt? Anfòm, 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 nan fòm mwen la menm. Talè la ou sot ap bay yon bèl pèfòmans nan kad selebrasyon Limyè pou Mika. Yes. E lapè pou Ayiti. Ki kòmantè ou ka pote sou evènman sa? Yeah, yeah, sou evènman sa, a monchè, se yon bèl bagay menn. Se yon bèl bagay e tout moun konnen Mikaben deja. Yon atis ke tout moun renmen, tout atis renmen. Yon atis ki bay tout moun po chire tchenmay la m ka di. E a 95 pousan. Konsa m vle di w lan, donk jodi a m panse ke se yon moman menn e pou nou vin voye limyè pou Mika epi lapè pou Ayiti menn. Men, lapè pou Ayiti, kòman atis yo ka kontribiye nan pote lapè pou Ayiti? Bon, ban m di w, avan nou atis, nou se sitwayen. Donk nou gen pou n jwe wòl sitwayen nou bro. Avan nou atis, nou se sitwayen Dayiti. Nou se Ayisyen. Donk se leve kanpe, met ansanm ak pèp la pou nou pran desten peyi sa, pran desten nou an men. Sinon, e pa lòt moun k ap vin fè l pou nou. Ok brother, avan nou atis, nou se sitwayen, nou se moun menm jan ak tout moun yo ki nan peyi a. Nou gen pou n fè devwa nou antanke Ayisyen. Men konsènan pwojè Pierre Jean yo, ki pwojè Pierre Jean genyen ki pral vini? Brother, e jan m te di men depi debi ane a m te di ke m t ap soti album nan 2024. Album mwen sanse prèske fini la, 95 pousan. Men m ap gade menn pou jan peyi sa a ye la, jan peyi m ap mal pase, jan frè m ak sè m Sendomeng ap mal pase, y ap imilye nou patou dan lemonn antye, m ap mande tèt mwen frè m èske sa vo lapèn menm? Donk m ba w konnen si m ap lage a si m p ap lage men Yo, videyo, pakèt videyo choute, album sanse prè menn. M ba w konnen sa m ap fè. Yon dènye mo pou moun ki ap pase mizè Sendomeng yo. E rantre lakay yo, rantre lakay yo, men pandan m ap di rantre lakay yo, ki mizanplas ki fèt pou nou akeyi yo? Eksplike m. Lè yo vini èske y ap ka jwenn travay jan yo te jwenn travay lòt bò a? Ou panse si te gen travay yo te kreye anplwa pou yo, ou panse yo t ap al lòt bò a? Bon, jodi a la ou avèk Alèvre TV nan kad dezyèm edisyon selebrasyon lavi Mika. Kisa evènman sa enspire w? Bon, mwen, m kontan ke li fèt paske Mika se yon nèg ki te gen yon talan ekstwòdinè, se yon nèg ki te gen anpil bèl mesaj pou peyi li. E m pa konn nan tout mizik ke misye fè, misye toujou di ke l swete ke peyi li vin bèl. E misye te kontrarye pou l te wè bagay k ap pase nan peyi yo ki pa t fè l plezi tankou tout moun sipoze, paske se yon bèl peyi li ye vrèman. E nou menm nou elve timoun nou pou yo renmen peyi yo. E Mika wè, Mika te abite ann Ayiti, se lè l vin pati apre sa ke li pa renmen tout timoun yo ann Ayiti yo ye. Misye wè mwen elve timoun mwen pou yo renmen peyi yo paske se yon bèl peyi li ye. E si w ap gade kounye a sa k ap pase nou, bon kote n ale, se yon bagay ki vrèman, kouman sa la, dekourajan. Lè Sendomeng, kouman y ap trete nou, w ap gade sa k ap pase nan Springfield, Ohio, bagay sa yo fè mal. Paske nou se yon pèp, nou se yon pèp ki gen yon istwa tèlman grandyoz ke bagay sa yo lè m tande yo, vrèman se, m ti jan tris pou sa. M pa ta renmen tris non men, sa vre, se pa konsa m ta wè bagay yo pou ta fèt, ou konprann. Se yon pèp ki tèlman fyè tou, gen yon fyète, m wè se konsa y ap trete li, sa fè m mal. Mesye Lonel, atravè evènman sa a, nou reyisi reyini yon pakèt atis jounen jodi a. E nou wè n ap viv nan yon peyi nan moman sa a kote ki pa gen linyon. Ki konsèy ou ka kite pou moun k ap gade nou yo? Bon, nou menm, men sa nou bezwen. Nou gen pwogram sa a ke ou petèt tande pale, ki rele Simen lanmou, rekòlte lapè. Se yon pwogram ke manman Mika mete sou pye avèk Mika. E ke misye te vle ke nou fè l nan tout peyi a. So, sa n ap fè kounye a, se nou kòmanse eseye l, li mache nan plizyè kote, e nou vle kounye a pou nou etann li nan tout 10 depatman yo. Paske nou bezwen anpil lanmou. Se yon pèp, nou bezwen lanmou, mèt la, paske se lanmou ki pi gwo bagay yon moun ka genyen, m panse. Fò w renmen pwochen w, ede moun ke w kapab ede, rann sèvis, fè sa. M panse se sa se yon bèl bagay lè w fè l, ou santi w byen. Se sa, se sèl konsèy m ta ka ba yo. Nan katye nou, pale byen ak moun, salye tout moun. Ou konn pase sou moun, ou pa di l bonjou, ou pa menm konn pou sa. E nou pran abitid sa, nou pa salye moun. Se kòmsi moun nan pa t anyen, non. Lè w pase akote yon moun, di moun nan bonjou, souri bay moun tou. Ou pa janm konnen, ou pa konnen si w di moun bonjou nan jounen, ou ka fè l pase yon bon jounen. Paske tèlman gen moun y ap pase sou li, pa okipe l kòmsi se pa t anyen l te ye. Men ti bagay senp wi, ou konn ap fè. K ap ede w chanje lavi w, k ap ede w chanje lavi lòt moun ki otou de w. Met lanmou ak limyè nan peyi a, mesye. Met lanmou ak limyè, nou bezwen sa. Dakò, mesye Lonel, nou te kontan genyen w nan Alèvre TV jodi a. Se yon plezi pou mwen tou, se yon privilèj ke m byen kontan ke w te vin fè ti pale sa avèk mwen. Kenbe la ti mesye. Alèvre TV. Jisteman, e jodi a se dezyèm edisyon selebrasyon lavi Mika. Kisa, ki kòmantè ou ka pote sou evènman sa? M panse ke se yon evènman ki ta sipoze fèt wi pou n sonje sa k te fèt lè l t ale an. Sa ki te pi remakab, se vag lanmou ki te leve jou ke Mika te ale an. Donk m panse ke se sa esans evènman sa yo ke nou fè chak ane, se pou nou fè moun sonje lanmou ke Mika genyen nan kè l e ke lanmou ke tout moun ta sipoze genyen youn pou lòt. Mika se yon atis ki te konn ap preche lanmou e jounen jodi a nou reyisi mete yon pakèt atis nan Etchenmay la sou menm stage e sa se yon gwo bagay nou reyalize deja. Men kisa sa enspire w pou Etchenmay la? Ah mwen vreman espere ke yap konprann ke wè menm jan te gon video Mika kap sikile sèjousi kote ke lap di whatever sa ki te pase nan pase a bliye l, padonel, pa kite sa kenbe nou e pou nou kapab avanse pou lavan paske kèlkeswa sa ki te fèt lan yon moun fè yon erè. Men fòk ou fèt pou w padone l, pou w kontinye ale de lavan, pou w libere w de tout move emosyon, pou w kapab byen avèk tèt ou, byen avèk lòt moun. Se sa ki pi enpòtan. Evènman an gen pou tèm, Limyè pou Mika, lapè pou Ayiti. Men nan moman la, gon pakèt Ayisyen k ap pase mizè nan lòt peyi. Èske w ka kite yon mo pou yo? Lè nou di lanmou pou Mika, se pa sèlman lanmou pou Mika, men se lanmou pou chak moun. M panse ke fòk chak moun genyen lanmou pou tèt pa yo. Men m panse yon moun ki vrèman gen lanmou pou tèt li, l ap kapab jwenn jan pou l pwoteje tèt li pou bagay sa yo pa rive l. Men an menm tan tou, m panse ke lè n ap fè jan de evènman sa yo, lè n ap fè jan de evènman sa yo, li pèmèt gen yon nivo de vibrasyon pozitif ki kapab ede nenpòt ki moun, nenpòt ki Ayisyen, kèlkeswa kote ke li ye sou planèt lan. Donk, m ap di moun sa yo, kenbe fèm. E an menm tan tou, m panse ke Ayiti bezwen pitit li tounen lakay li. L ap fèt yon jan ou yon lòt. Se oubyen w ap vini volontèman oubyen y ap fòse w. Donk mwen ta swete pou moun sa yo k ap tounen, pou yo pa wè l kankou yon sakrilèj, kankou yon movè sò, men kankou yon opòtinite, yon benediksyon, paske sa vle di ke se la pou yo sipoze ye. Nou te kontan genyen w nan Alèvre TV. Mèsi pou entèvyou an. Mèsi anpil. Nou gen avè nou kounya Djeperry ki nan Alèvre TV. Bonswa Djeperry. Bonswa, sa k ap fèt? M kontan pale avè w la. M ap salye tout moun ki branche k ap gade sa k ap fèt la la a, epi m kontan aswè a. Bò kote pa m nou anfòm. Djepè, sa fè lontan w pa vin Ayiti, e se evènman sa ki mennen w ann Ayiti, kisa w panse de li menm? E monchè, Mika se yon lejann, n ap kontinye misyon l, n ap kontinye travay ke l deja fè a. E se toujou yon onè paske se gras a Mika ke nou, yon pakèt atis la reyini. Yon pakèt atis la ke m pa t wè depi lontan, ke m trè kontan rankontre ankò. E donk gras a Mika, m ap di Mika mèsi anpil. Sa fè lontan Djepè pa pote anyen de nouvo e gen anpil moun k ap tann ou, kisa w ka di nou sou pwen sa? Non, ou pa ka fè sa. Jessica pote yon bagay. Jessica. Nou pa di yon bagay pèsonèl. Jessica, ah, monchè, Jessica vini, Jessica la, monchè. Yon pwojè pèsonèl. Wi, m dakò. M dakò. E fò m di tout moun ke m se yon papa kounye an, m gen yon pitit gason de 2 zan. Donk, m te pran yon ti rekil pou m te okipe fanmi an anvan. E pèsonèlman, jan w ap pale a, ane pwochèn, 2025, bon, depi desanm, m ap sòti yon mizik Nwèl pou premye fwa, men 2025, fanatik yo mèt rete branche, paske gen yon pakèt mizik ki pral sòti e m pral rederape nan mizik la full fòs. Bon, konsè sa te gen pou tèm, N ap selebre lavi Mika e nou vle lapè pou Ayiti. E sou kesyon lapè pou Ayiti a, pote yon konsèy bay moun k ap gade yo jodi a, paske gen anpil moun ki twomatize akoz de sitiyasyon peyi a. Bon, m fè plizyè entèvyou jodi a e mesaj ke m priyorize nan tout entèvyou ke m fè jodi a se pou atis yo. Paske nou la pou Mika ki te yon atis e Mika te yon atis ki pataje lanmou pou Ayiti, ki pote limyè, ki respekte fanm. Donk mesaj la jodi a se tout atis k ap fè mizik, nou gon talan, nou gon don. Donk nou gon chwa tou pou n trete de sijè, de sijè lanmou, de sijè pou Ayiti, de sijè ki fè nou fyè ke nou se Ayisyen, de sijè ki pral fè ke nou edike pèp la pou le byen d'Ayiti. Donk ann sispann fè mizik vyolans, ann sispann fè mizik pou denigre fanm. Si w gon talan, sèvi avè l byen, pa sèvi avè l mal. Paske premye pwoblèm Ayiti se edikasyon. E kisa atis fè? Majorite jèn k ap grandi la, jenerasyon k ap grandi la, se mizik yo tande. Donk si nou gen de atis k ap fè pase de mesaj pozitif, k ap fè pase de mesaj de lanmou, respekte fanm, respekte youn lòt, respekte Ayisyen parèy ou, t ap fè mizik pou Ayiti, olye de mizik vyolans, deja la se yon depa. Paske pa gen lòt moun ki ka chanje Ayiti ke Ayisyen. Depi tann dat n ap pede tann moun ap vin fè pou nou, n ap tann blan vin ranje peyi a, se Ayisyen ki ka chanje Ayiti. Pwen boul. Bon, T-Pain, nou te kontan gen w nan Alèvre TV jodi an. E mèsi pou prestasyon w sot ba nou an. Monchè, m santi Mika te avè m sou stage la. E m pèfòme a Mika anpil sou stage. E chak fwa n ap pèfòme, priyorite a se ke nou pase yon bon moman sou sèn. Se pa sèlman biznis lan, men mizik avan tou. E pasyon sa a, m sot pataje l avèk Zagaza, ki se yon nouvo atis k ap emèje kounye an. Donk Mika te toujou anvi pran nouvo talan pou pote yo nan limyè. Donk m trè kontan dèske gras a Mika, m resi pèfòme avèk Zagaza pou premye fwa sou sèn. Donk pèfòmans lan te yon plezi pou mwen e se te yon onè pou m te reprezante Mikaben, limyè pou Mikaben. E yon dènye kesyon, w ap pale de Zagaza, Zagaza se yon atis Mika ta pwodui? Se yon atis ke Mika te kòmanse pwodui, yo te deja nan studio ansanm, fè travay ansanm. E donk mwen menm mwen jis la pou mwen kontinye travay Mika te kòmanse a. Mèsi pou ankourajman w, pou devouman w nan HMI la. Mèsi anpil. Bon, e antanke operatè kiltirèl, antanke fanatik tou, m panse li te plis ke nesesè pa rapò avèk tout sa Mika te reprezante nan sektè ke m ap evolye a, sektè ke anpil lòt operatè tankou m ap evolye. M panse li te plis ke nesesè, non sèlman pou n te rann omaj e montre solidarite tou avèk tout moun ki fè pati de sektè sa. Donk m panse se sa prezans mwen eksplike jodi an e m panse an gwo se sa m ka di. Yon evènman parèy ki reyini tout moun sa yo, kote ke nou wè atis Rockfam, atis Barikad pral pèfòme sou menm stage, sa deja se yon inyon. E kisa w te ka di, oubyen ki konsèy ou te ka pote bay lòt moun ki nan konfli nan chemen la? Bon, li senp, Mika te toujou ap preche lanmou. Sa vle di se lanmou k ap fèt la jodi a. Pran plizyè atis nan plizyè tandans diferan ki petèt te ka menm gen rivalite mizikal, men jodi a nan non Mika, yo tout reyini sou menm sèn. Lanmou kanmenm, lanmou Mika te toujou espere e te toujou ap preche pou Ayiti a. Si jodi a. Atis yo voye sinyal sa, m panse peyi a ka voye tou. E pèp la bezwen moun nan, e m panse Ayiti n ap chèche lontan an, n ap jwenn li. Nou te kontan gen w nan Alè Vre TV. Mwen menm tout felisitasyon pou mwen frè m, kenbe la bon travay. Wendy Lavoie, sa k ap fèt? Monchè nou la nou poze, n pa fè bri, poze, n ap ba yo. Alèz, alèz. Talè la m sot wè w bay yon bèl pèfòmans. Men kisa yon evènman konsa, ki kòmantè ou ka pote sou show sa w sot bay la? Monchè gon pakèt bagay m ka pote, se kisa l ye? Monchè se kisa l ye? M ap gade mwen tankou m ta di w kijan sa t ap prepare, ki ti espas de tan l gentan pran, epi mwen ki gwo bagay mwen fè. Se kisa tankou mwen m tire de sa m fè a, avèk yon ti pa, yon ti kal tan, ou ka fè yon pakèt gwo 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 bagay. Dènyèman nou te wè w lage yon videyo sou entènèt la kote ke ou t ap bay yon solo sou mizik Ti Joe a. Men Wendy Lapointe pa nan tanbou ankò oubyen Wendy Lapointe toujou ap fè tanbou e l ap bay vwa kounya tou? Non, Wendy Lapointe toujou nan tanbou. Wendy Lapointe gen 3 fasèt ladan l. Li gen yon fasèt pwodisè, li gen yon fasèt chantè epi li gen tanbourinè a tou. Lè pati ou te wè sou entènèt la, sou pati Ti Joe a, se pati chantè avèk pwodisè a. Epi, mwen tanbou fè mwen sa e kèm. M pa ka pa nan tanbou. Tout fason te nèt la. Bon, ou di ou chante kounya, men èske ou gen pwodui k ap vini? M gen pwodui k ap vini. E m ap tou di moun yo, yo mèt tann. Avan ane sa fini, n ap jwenn yon Wendy Lapointe jan nou bezwen l la. Se si. E jodi a nou wè anpil moun te sou sèn nan, anpil atis ki pa rankontre lontan. E ou menm ou se youn tou paske sitiyasyon peyi a vrèman fè pa ka gen aktivite kiltirèl. Men ki konsèy ou ka pote bay moun k ap gade w jodi a ki vle antre nan etchemay la? E sa m ap di avèk tout moun ki vle antre nan etchemay, pwoblèm peyi pa ka enpeche w fè sa w gen pou fè. Se rete fokis, wè sa m di w lan, konnen ke m sot la, men kote m vle ale, epi m franchi, wè sa m di w lan. Si gen pwoblèm, e pa Ayiti ki gen pwoblèm, tout kote nèt gen pwoblèm, e pa Ayiti ki gen pwoblèm, tout kote gen pwoblèm. Si n ap gade tankou nan pwoblèm pou n pa fè sa nou gen pou n fè, nou p ap janm fè anyen. Wè sa m di w la? Se travay maksimòm, wè sa m di w la, epi fè sa w gen pou fè. Se sa m ka di avèk tout moun. E yon dènye mo sou aktivite sa ki sot fèt la. E m ap voye yon gwo kout chapo avèk fanmi Mikaben. E deja se yon plezi pou mwen pou m patisipe. Ane pase m pa t gen chans pou m te la paske m pa t Ayiti. E men ane sa m la. M ap voye yon gwo kout chapo pou yo e m ap voye chapo tou avèk tout moun ki gen pou patisipe nan spektak sa tou. Ou wè sa m di w la? Pou rive la tou, pou jwe nan spektak sa tou, li just mande yon travay. A di se yon fason pou m di tout ti jèn nan, se yon fason pou m di pou n travay. Pa gen pwoblèm peyi, sa ap rete pwoblèm peyi. Ou menm just fè sa w gen pou fè epi e sa l ye. Medam e mesye, nou gen avè nou Senders ki pral ba nou entèvyou pou Alèvre TV. Bonswa Sanders. Yes I, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Poze, poze. Nou anfòm e bò kote pa w? Nou anfòm, nou anfòm, nou la, nou lakay nou, nou poze, nou vin bay love. Sa fè lontan w pa vin Ayiti, se gwo konsè sa ki mennen w la. Ki kòmantè w ka pote sou li? Lanmou li ye, lanmou, nou vin bay lanmou, m panse ke Mika merite sa, m panse ke fanmi Mika merite sa, m panse ke legacy Mika merite sa, donk toutotan ke m ka vin pote enèji pa m nan, e m dwe sa, m dwe sa. Konsè a te gen pou tèm? Limyè pou Mika, lapè pou Ayiti. E sou kesyon lapè pou Ayiti a, bay mo pa w sou sa. M ap redi l ankò, lanmou, lapè a kòmanse avèk lanmou. Ou konprann? Mwen konnen ke nou se yon pèp ki ekstrèmeman rezistan, nou se yon pèp ki goumen anpil, nou se yon pèp ki aksepte anpil, nou se yon pèp ki akomode nou a anpil bagay ke yo fè nou. And m panse ke rete pèsevere, jou a ap rive kanmenm, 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 m panse se sa l ye. And lè n di lapè pou Ayiti a, lapè a kòmanse avèk lanmou. Ann gen lanmou plis youn pou lòt. Kòman w panse atis yo ka kontribiye pou konsyantize pèp la? Enben, jisteman, pa rapò avèk konsè sa ki fèt sou non Mika, ou ka wè ki kantite atis ki la. Donk, atis yo gen pou djòb pou fè chèn de solidarite a. Montre ke menm si, ou konprann, nou gen dezakò oubyen menm si nou gen dwa pa wè bagay yo menm jan, lè se pou yon bon kòz, lè se pou yon bagay ki enpòtan, nou tout ka reyini, nou tout ka met tèt nou ansanm. Dakò, Senders. Mwen te kontan genyen w nan Alèvre TV, men jis avan w ale, kisa Senders genyen ki pral vini nan je w la? Ebyen, nan moman sa a, se yon moman deplimen, deplimen n ap deplimen. Deplimen n ap deplimen. Se sa l ye, se sa l ye. Dakò, nou te kontan genyen w. Thank you, thank you, thank you. Epi, ankò yon fwa, lanmou, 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 lanmou. Bon bye. Ebyen konsa, ebyen sistèm sa blo, ni moun anwo ni moun anba.